Alléluia, mes frères et sœurs. Nou te gen fanm, pèt de san, ki t ap soufri pandan 12 ans, mes frères et sœurs. Dispoze w, mes frères et sœurs. M santi Seyè a pase wè yon moun maten an. Dispoze lafwa w maten an. Mete w a la dispozisyon pou resevwa la grâce et la paix et l'amour, la guérison de notre Seigneur Jésus-Christ ce matin, mes frères et sœurs. Car le Seigneur règne toujours. Le Seigneur règne toujours, mes frères et sœurs. Le Seigneur règne toujours. Merci Seigneur pou gras ou. Mèsi pou amou. Mèsi pou sa ou ye, pou sa w ap kontinye, Seigneur. Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit. Si w kwè maten an, notre Seigneur Jésus-Christ konn fè moun ki koube depi 18 ans, 38 ans, mes frères et sœurs, 12 ans, mes frères et sœurs. Li kapab fè yo redrese, men ou menm tou maten an, kèlkilanswa maladi ou gen nan kò w, Bondye ap geri w pa lafwa maten an. Bondye konn chanje lodè de choz. Li se doktè pa ekselans. Li se gerizon. Li se mèt lavi a. Li se premye e dènye. Li se kòmansman e lafen. Li se lyon tribi Jida. Li se Bondye Izrayèl la. Bondye, lè l pale, letènite anvayi. Lè l di wi, pèsòn pa ka di non. Li se Bondye, wi, ki konn chanje lodè de choz. Li se Bondye vwa l fè gwonde sèd di Liban. Li se Bondye, lè l pale, tout etènite a anvayi. Li se Bondye konn chanje lodè de choz, mes frères et sœurs. Atansyon ak èlmi nou yo. Atansyon avèk moun, mes frères et sœurs, ki te èlmi nou, ki vin zanmi nou jodi, mes frères et sœurs. Atansyon avèk yo, paske gen anpil nan yo, se fini yo vle fini avèk nou. Souvan, mes frères et sœurs, menm si ke nou gen yon malalèz nan kò nou, rele yon sèvant, yon sèvitè de Dye pou nou pale avèk li. Men gen yon manm nan fanmi nou, mes frères et sœurs, se pa tout non ki renmen nou, mes frères et sœurs. Premye moun ki pa ta renmen wè avansman w, premye moun ki pa ta renmen wè w ap grandi, se pwòp fanmi w. Etranje a, ki sa l konnen de ou? Si yon etranje vin èlmi w, se paske l te vin zanmi w ki fè l vin èlmi w, mes frères et sœurs. Men se fanmi w pou fè atansyon avèk yo, mes frères et sœurs. Atansyon avèk fanmi w, mes frères et sœurs. Gen anpil nan yo, yo ta renmen wè se nan lari a pou ye chak jou, pou w ap mande lacharite. Men osito ke Bondye fè yon pa avèk ou, osito ke Bondye fè yon men leve pou ou, Bondye vle leve w an diyite, Bondye vle fè w parèt, mes frères et sœurs, Bondye vle mete yon limyè nan fwon w, mes frères et sœurs. Wi, gwo kwa l te pote sou do l la, mes frères et sœurs, osito ke kwa sa a vle klere devan fwon w, mes frères et sœurs, ou ki tan prè pou mouri deja. Ou sipoze se yon moun ki ta mouri. Yo toujou ap di w ke w ap fè enteresant. E poutan se pa vre non. Se yon agiman y ap chèche, mes frères et sœurs. Sonje ke se Bondye ki konn leve moun. Bondye konn delivre moun, mes frères et sœurs. Depi Bondye delivre w, ekate w de seri de moun sa yo. Ou genyen ba yo, men gen de zanmi ou pa ka kontinye genyen ankò, mes frères et sœurs. Gen de kote ou konn ale, yo pa pou ou ankò. Bondye chanje bagay yo pou ou. Ou se sèvitè Bondye, ou se sèvant Bondye. Gen de nan banbòch ki pa pou ou ankò. Yo kapab fè fèt yo, mes frères et sœurs. Si yo pa envite w, pa chèche ale. Men konsa tou, si yo envite w, mes frères et sœurs, ou pa t gen nan sèvis pou ale, ale nan sèvis legliz, mes frères et sœurs. Se la y ap tann yon pyèj pou ou, mes frères et sœurs. Y ap rale w, mes frères et sœurs, pou yo kapab genyen w. Men atansyon avèk yo, mes frères et sœurs. Atansyon ak moun sa yo. Atansyon avèk yo. Bondye vle pou fè atansyon avèk ènmi yo. Fè atansyon avèk moun ki pa t renmen w ayè, ki di yo renmen w jodi. Ki sa k fè w pa t renmen m ayè? Menm bagay la toujou la. Sa w wè nan men m ou vle eksplwate a, o non, mwen p ap kapab ba ou li. Mwen pa kapab pataje bagay sa avèk ou. Sa se benediksyon Bondye li ye. Se sa Bondye fè pou mwen, mes frères et sœurs. C'est pour cette raison, le déluge de Noé, aprè Noé te fin preche 120 ans, mes frères et sœurs, lè pèp la te nan doulè deyò a, lè delij la parèt, mes frères et sœurs, avan delij la, se pa Noé ki te fèmen pòt lach la, men se le Seyè ki te fèmen l, mes frères et sœurs. C'est pour cette raison m ap di nou, mes frères et sœurs, gen de benediksyon Bondye ban nou, nou pa ka pataje l avèk yo, mes frères et sœurs. Sa se pou ou menm ak pitit ou, madanm ou. Sa se pou ou menm ak pitit ou ak mari ou. Rete fèm dans la foi. Fè konviksyon, kenbe fèm konviksyon. Menm kòb sa ou pataje avèk yo, se kòb sa k pral fè w mal. Nou menm Ayisyen, nou mechan anpil. Nou mechan, mes frères et sœurs. Nou pa renmen avansman moun. Nou renmen lè moun ap trennen pou n ap kritike l, pale l mal. Nou renmen lè yon moun kouche yon kote, l ap soufri avèk maladi, mes frères et sœurs, pou n ap rejwi nan feblès li. Chak jou, tout ti kòb li genyen pou l ap depanse yo lopital, pou l ap depanse yo agòch, adwat. Men nou pa ta renmen wè byen pou li, mes frères et sœurs. Ou menm, ke Bondye fè yon men leve pou ou. Atansyon avèk ènmi yo. Premye bagay, depi w wè yon moun pa t renmen manman w, li pa t renmen papa w, ou menm li p ap janm renmen w. Se opòtinis yo ye, yo vle vin ap pran avantaj de ou, vin ap chèche yon bagay de ou. Moun sa yo, fè atansyon avèk yo, ma sœur, mon frère, fè atansyon avèk yo. Ènmi w yo ye, ènmi w yo ye. Yo p ap janm renmen w. Y ap kritike w, y ap pale mal, y ap voye flè sou ou chak jou pi plis. Ou mèt kwè yo devan w, yo pale byen, men dèyè w, se mal yo pale pou ou. Men mes frères et sœurs, ou menm ki rete dans la foi, ou menm ki se pitit Bondye k ap priye nan chan, k ap fè sakrifis pou chèche Bondye, ou pa gen anyen nan kè w pou yo. Mes frères et sœurs, kite yo pale w mal. Lè yo pale w mal, se Bondye yo pale mal. Lè yo kritike w, se Bondye yo kritike. Tout tan y ap kritike w, di yo kritike mwen non. Ou mèt pwofite kritike mwen, men notre Seigneur Jésus-Christ règne toujours. Notre Roi des rois, il règne toujours. Kite yo kritike w, pa bay repons. Men non, se Bondye wi k ap efondre yo. Avan yo mouri, y ap pale menm jan avèk Farawon. Avan yo mouri, y ap di, entèl, sè m, frè m, se Bondye w la k Bondye. Pa pale, ou menm rekile de yo. Depi Bondye fè w wè ènmi an, moun sa a pa renmen w. Kèlkilanswa sa l ye a, kèlkilanswa sa l ofri w, pa pran. Pa pran, mes frères et sœurs. Bondye ap beni w, li p ap pase pa mechan an pou l beni w, mes frères et sœurs. Si Bondye ta pase pa mechan an pou l beni w, menm jan avèk pèp Izrayèl la, mes frères et sœurs, konnen depi Bondye fin fè l, fin pran, rache benediksyon an nan men l, li ba ou l, e l ap efondre l. Bondye ap efondre l. Sèl sa m konnen, Bondye ap prale ak mechan an. Mechan an pa ka pote kriye viktwa sou pitit Bondye. W ap kite konfò kabann ou, w ap fè sakrifis, ma sœur. Come on, come on, mes bien-aimés frères et sœurs. Pale avè m maten an non. Pale avè m maten an non. Pou Bondye ta kite w wont devan ènmi w yo, Bondye p ap fè bagay konsa. Bondye p ap kite w wont devan moun sa yo ki p ap rele la, devan moun sa yo ki pa konnen l, devan moun sa yo k ap pwofane non l, devan moun sa yo k ap di w se kretyen tèt mare. Bondye p ap lage w non, ma sœur. Bondye p ap lage w, mon frère. Mwen di w sa. Ou ka tonbe, men w ap releve pou bay Bondye lwanj, pou ba l glwa ke li menm e li menm sèl merite, ma sœur. W ap kanpe sou de pye w ankò. W ap kanpe sou de pye w ankò, ma sœur. W ap kanpe sou de pye w ankò pou fè lwanj Seyè a, pou fè lwanj Mèt la. Mes frères et sœurs. Oh, alléluia. Merci, gloire à Dieu, Seigneur. Merci, wi, Seyè. Paske maten an, gen yon sèvant, maten an, w ap fè kanpe sou de pye l maten an, Seyè. W ap fè l kriye viktwa devan ènmi an. W ap fè l kriye viktwa. L ap rele viktwa, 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 viktwa. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Maître des maîtres. Merci, Seigneur. Merci, bon berger fidèle. Merci, oui, Maître. Merci, oui, Seigneur. Se ou menm, Seyè, k ap fè nou kriye viktwa, Seyè, devan.